Salut tout moun! M kontan retwouve n jodi a pou yon nouvo videyo sou chanèl pa w la, Mister LBZ. Kote jodi a nou pral pale w de Wendy King, mesye sa yo nome King Rap Kreyòl la. Jis avan m antre nan videyo a, ban m ban nou yon ti detay. Wendy nou konnen ki fè 11 an ap domine rap kreyòl la, e se sèl atis tou ki fè hit kit li la kit li pa la. E li menm arive fè yon bagay ke lòt atis ayisyen poko janm fè, ki se 1 milyon views nan yon jou. Videyo mizik Si l pa nou li pa bon an arive klase an top 10 tandans Repiblik Dominikèn. E menm gen yon youtubè fransè, Balou, ki arive fè yon reyaksyon apwopo de videyo a. Yon bagay ki pa fèt fasil nan etchenmay la pou m pa di pa janm fèt. Se pa san rezon anpil moun renmen King nan. Se yon nèg ki travay anpil, ki pa kwè nan bòz, ki toujou fè sa k pozitif. Jan l di l nan dènye mizik li a ke si l pa nou li pa bon, depi se nou li p ap bòz, l ap merite. Mwen menm pèsonèlman, se yon atis ke m renmen anpil, pou foug li, pou jan l monte sou enstrimantal yo. E m konseye anpil nan nou toujou konsome King nan. Jan nou tout konnen l, misye se pa yon nèg ki renmen pale. Kote misye fè yon deklarasyon, m panse gen anpil nan nou ap etone. Kote l fè konnen li se pi gran rapè ayisyen ki gen an Frans. E pa gen moun yo konsome oubyen yo koute menm jan avè l. San m pa pale twòp, ban m kite n a deklarasyon an epi m ap tounen. Moun ki konn rap di ti gason sa m ap mache avè l. Chak flow, chak rim, chak track li fè toujou match avè l. Gen nèg ki bezwen selèb yo di m pral fon ti match avè l. Men lè yo koute byen yo di ti nonm sa twò fò m p ap ka clash avè l. M pral fon poze paske m twò medite ane a. Pou konn bout mwen fò w ka touche fon Mediterane a. Rap la san mwen nego se tankou Matinik san Fòdefrans. Rele m le rappeur haïtien le plus fort de France. San mwen nego se tankou Matinik san Fòdefrans. Rele m le rappeur haïtien le plus fort de France. Gran kesyon m pou nou kounya, èske nou dakò Wendyy se pi gran rapè ayisyen ki gen an Frans? Si m ta pran site kòm yon bèl atis, pa egzanp Nicolas. Èske se paske youtubè fransè yo ap pale de misye ki fè l fè deklarasyon sa? Oubyen èske Wendyy gen plan pou l featuring ak kèk rapè an Frans k ap mennen? Pa egzanp, Booba, Karis, Niska, Nino, kòm nou konnen nèg sa yo se yon bann gran nan rap fransè a. E yo menm sinome Booba kòm papa rap fransè a. Jan nou konnen l deja, nou gen pou nou di m sa nou panse nan espas kòmantè lan. Pa bliye di m, èske nou t ap kontan wè Wendyy sou yon featuring ak kèk gran atis sa yo m sot site la? Oubyen sa m pa site tou? Jan n abitye fè l lan. Epi san m p ap ajoute twòp mo, pa bliye pataje videyo nou yo. Abone a channel lan, se yon fason pou sipòte n pou n fè pi bèl travay. So n ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Ciao! I'm in the field with.